Bon, mwen wè masisi nen chire a tap joure Vag Lavi pou sa Vag Lavi di an. Mwen menm m pa gen joure m pral joure Vag Lavi pou sa ke l di an antanke yon masisi, antanke yon rèn. Mwen tande sa Vag Lavi di an e mwen make sure ke m analize l pou m konprann li. Vag Lavi di konsa, chak videyo ki soti, chak sa k soti, toujou gon bòz masimadi, toujou gon zen masisi ki antre mizik lan, ki antre albòm nan. Ok? Se yon bagay ki senp, nou konnen nan moman an la, se masisi k ap mennen. On blòdè w bezwen hit, se kontakte yon masisi. You know, swa w peye l pou l fè w fè hit, swa w konyen l pou l fè w fè hit, oubyen w make sure w kenbe l nan lari a lè w bat li, l ap fè w fè hit. So, tout fason sa yo ka fè ou fè hit. So, mwen menm, antanke yon queen, e mwen queen masisi, se mwen ki pòt pawòl masisi, se mwen ki gen aksè pou m pale, pou m di byen, pou m di mal, nan nenpòt sa k ap pase nan kominote masisi an, an kokenn nen chire, se soumoun li soumoun ki fè l te vin ouvè djòl santi l la, vin pale ansanm a Vag Lavi, m pa ba l dwa sa. Se mwen queen nan, se mwen k diva a. So, mwen menm sa m te ka di Vag Lavi, Vag Lavi, lè se te moman pa w la, tout moun te wè l. Ok, aktyèlman lè w t ann Ayiti, ou t ap bat dlo pou fè bè, jiskaske w vin tonbe Ozetazini, m pa konn si sa se yon viza w tonbe oubyen si se Biden, I don't know. But ou te vle nan konpetisyon a Tony Mix, ki pa menm gen sans paske ou se yon animatè, Tony Mix se yon DJ, animatè, atis, antre parantèz. Sa vle di ou menm a Tony Mix pa menm nan menm level. Nou pa fout, nou pa ka nan konpetisyon. But pèp la t ap eseye mete w an konpetisyon avèk Tony Mix pandan se tan w pa menm yon DJ. You se yon animatè. Sa vle di ou se yon moun ki ta sipoze ap travay a Tony Mix. Ok? So, of course, ou ka met ti mizik ou deyò, mizik yo pa fè hit. But se pa ni masisi k lakoz, sa pa sou responsabilite masisi, ok? Nou menm chak tan gon bagay, gon albòm k ap soti, whatever, on zen masisi oubyen on bòz masisi antre albòm sa, se paske nan moman an la se vwa masisi yo ki plis fò. So, kisa w sipoze fè? Ou gen plizyè chwa, ou ka antre vin nan vi nou an, ou ka vin masisi, ou gen aksè pou ni vin pran bwa, ni bay bwa, sa pral depan de ou menm. Ou gen aksè tou pou fè kou bougalòn, tankou pase masisi nan tenten, fè kòmsi w renmen avè yo, manti w pa renmen avè yo vre, se may w ap mete. Konsa tou ou ka chwazi peye masisi pou masisi ba w popilarite, pou masisi pwomote mizik ou albòm ou lè yo sòti pou ou ka fè hit. Oubyen tou, ou gen plizyè chwa. Ou ka peye, ou ka renmen ansanm avè nou, ou ka plimen nou sou espwa, ou ka fè sa w vle. Ok? So, ou pa bezwen vin moute rezo a la, vin pale de masisi an swa, paske ou konnen plizyè masisi ka vin la reponn ou, e lè sa m pa kwè l ap bon pou ou, ok? Paske.